Bonswa tout moun, non pa m se Mackenson Jean Baptiste. Jodi a se 31 oktòb 2019, se yon jou ferye oubyen konje nan Chili. E jou sa yo rele l jou nasyonal egliz evanjelik ak pwotestan oubyen nan bon espanyòl la, Día de las Iglesias Evangélica y Protestante. Jodi a mwen fè ti videyo sa pou nou, se pou nou fè yon ti refleksyon sou de bagay sa yo, opinyon pèsonèl yon moun ak yon opinyon kolektif oubyen opinyon yon moun ki fè pati de yon òganizasyon oubyen yon antrepriz oubyen nan yon kominote. Poukisa? Paske sa fè lontan ke n ap swiv nan kominote a, e sitou nan kominote ayisyèn ki nan Chili a, e de seri de moun, lè y ap pran lapawòl, yo pran pawòl la nan non kominote a. Oubyen lè y ap pran lapawòl, yo pran lapawòl nan non òganizasyon yo, san ke òganizasyon pa ba yo manda pou yo fè sa. Donk, ou menm ki se yon lidè, ou menm ki se yon antreprenè, fò w ka etabli diferans opinyon pèsonèl ou avèk opinyon kolektif ki angaje kominote w ap viv la oubyen ki angaje òganizasyon ou, ki angaje antrepriz ou. Donk, si w fè sa, lè sa a w ap toujou gen tèt frèt avèk pwoblèm laprès ka ba ou pi devan lè yo fè enfòmasyon ou bay la tounen yon enfòmasyon pou yo ka fè buzz oubyen yon enfòmasyon ki ka afekte w. E donk, lè w nan yon sitiyasyon kote ke w ap pran lapawòl, fò w toujou ka fè diferans sa a. E sitou nan sa k rele politik avèk sosyal. E donk, mwen garanti nou, si nou pran sa konsèy sa m ba nou an, n ap toujou wè ke l ap difisil pou yo pran pawòl ke nou di yo, pou yo vire yo kont nou menm. E donk, mwen ta swete ke nou konnen ke lè w ap pran opinyon pèsonèl, ou sipoze di, bon, mwen menm Mackenson Jean Baptiste, sa se opinyon pa m, li pa angaje ni asosyasyon ke m travay ladann nan, ni antrepriz mwen an, oubyen ni kominote m nan, sa se opinyon pèsonèl mwen, mwen deklare tèl bagay, tèl bagay. Lè sa a, mwen asime responsablite m kòm sitwayen, mwen asire responsablite m kòm yon pèsonèl, yon pèsòn, ok? Men lè m ale m di, nan non kominote ayisyèn nan, oubyen nan non tèl òganizasyon, nan non tèl antrepriz, mwen di tèl bagay, donk sa vin rann ke mwen te ka di, mwen pale pou tout moun yo, e poutan moun yo pa t janm te ban m yon manda pou m te pale nan non yo. Donk, lè w fè sa, li pa bon. M te ka di sa, jis li ka konsidere kòm yon usurpation de titre, e sa ke ka mete w nan gwo pwoblèm avèk asosyasyon, avèk òganizasyon, avèk kominote w ap viv la. Paske lè w ap pran lapawòl kolektif, ou sipoze pran lapawòl la apre ke yo fin ba w manda, apre ke w fin reyini avèk yon kantite de moun ki di wi, se ou menm ki pral pran lapawòl nan non yo. E si w pa fè sa, w ap gen gwo pwoblèm. M pa konn si n konn swiv sa, lè akademik yo oubyen akademisyen yo oubyen entèlektyèl yo oubyen yon òganizasyon ap pran lapawòl oubyen y ap bay opinyon piblik, yo ekri epi ou wè tout moun ki siyen yo, ki nan òganizasyon yo ki fè pati. Sa vle di w ap wè akademik Chili yo oubyen entèlektyèl Chili yo deside ekri yon lèt a opinyon piblik la, ou wè se yo tout ki siyen lèt la nan non kominote akademik chilyen yo, ok? Men yo pa di nan non kominote chilyèn nan. Donk, chak sektè gon gwoup de moun ki reprezante yo, e lè moun sa pral pran lapawòl, yo ba li fevè pou l pran lapawòl e yo konn kisa l pral di, èske sa p ap afekte yo nan sa y ap fè a. Mwen fè anpil esperyans deja, e yon lè m te patisipe nan yon reyinyon nan chanm dè sena, nan chanm depite chilyen an. Pandan nou fin patisipe nan reyinyon an, kounye a la, lè yo pral bay yon konferans de près avèk tout jounalis ki te deyò t ap tann nou, yo gentan chita antre yo menm pou yo di kiyès ki pral pale, nan non kiyès li pral pale e kisa l ap di. Donk, lè sa a pou yo pa evite ke laprès li menm manipile enfòmasyon an pou l kreye dè divizyon. Donk, ou menm ki manb òganizasyon, ou menm ki se yon lidè, donk lè w ap pran lapawòl toujou konnen èske lapawòl ou pral pran èske se opinyon pèsonèl ou, oubyen se opinyon òganizasyon w ki voye w la, oubyen se opinyon kominote a, oubyen se opinyon antrepriz ou a. Lè sa a, ou p ap parèt pou yon popilis, w ap parèt pou yon moun ki enb, ki aji avèk imilite, ki aji san e pa buzz ou bezwen fè. Donk, se te mesaj sa m te pote pa nou. M espere ke n ap pran an konsiderasyon. A la prochèn, e pa bliye Tezen la pou sèvi w epi pou l enfòme w. Mèsi anpil.